k ap fèt tout moun? Se Mister Evens, jodi dimanch maten an la, mwen leve, mwen kòmye, mwen ansanm avèk chanpyòn nan la, Superstar. Superstar, kòman w ye? Anfòm gras a Dye paske m nan peyi m, m santi m alèz. Se egzakteman sou Monlist TV ke m ap pale ansanm avèk ou la. Ariana, kòman w santi w, kòman eksperyans lan te ye an Afrik pandan tout moman sa yo, pèp la ap tann ou, kòman eksperyans lan te ye pou ou nan House of Challenge? Se te stresan, se te stresan anpil, men m t ale ak yon detèminasyon. Se pou m te fè vwa m rive pi lwen e pou m te pran twofe an. Bon, sa fèt kounye an, se sa k fè m di mwen santi m byen kounye an. Men, li pa t fasil, li pa t fasil. Nou te ka wè strès yo nan videyo yo. Ok, Ariana, kounye a la, yè pratikman ou rantre an Ayiti. Depi Wanament, m ap gad Euphoria, yon akèy chaleureux. Ariana, Eksplike m non, kòman w te santi w pou akèy la, kòman vibe la te ye soti Wanament rive Okap? M ap di moun Wanament mèsi, m ap di moun Fò Libète tou paske genyen ki te soti pou yo te vin akeyi m, e m ap di moun Okap mèsi anpil pou akèy lan. M pa t konn si l t ap grandyoz konsa men franchman sa fè m plezi, m pa gen mo, mèsi anpil. Ok Ariana, Gon lòt bagay, ou pase Wanament, Fò Libète, ou rive Okap, kounye a la ou gen pou al lakay ou, Pòtoprens. Sa moun Pòtoprens yo ka atann de retou Ariana? Ou menm kisa w ap atann de moun Pòtoprens? Pou Pòtoprens, n ap rive a staff House of Challenge an mardi. N ap desann Petyonvil, kote ke mwen menm mwen rete, lakay pa mwen. Bon, sa ke m te ka di, m ta swete nou vini an foul menm jan ak Okap, paske la se vrèman, bon, tout Ayiti se lakay mwen, men se Petyonvil mwen rete. M ap tann tout moun Petyonvil. Èske m dwe bay kote n ap desann nan bonè konsa? M ap rete pou m enfòme tout moun yo sou tout sa k ap fèt sou retou Ariana an Ayiti. Se te Mister Evens pou Monlist TV. Mèsi Ariana, se te yon plezi. Mèsi anpil, mèsi bokou Monlist TV.